ipokrit. Mayo Brezil sou nou tout jounen. Mayo Ajantin sou nou tout jounen. Mayo Lafrans sou nou tout jounen. Paske mwen menm m met on mayo on peyi ke m renmen pou dancehall music, epi n ap vin ekri anba pòs mwen, oh misye, what the fuck? Get the fuck out of here. Pa achte rad mwen ankò. M met sa m vle man. Pa bliye, m se on atis tout moun. Tony Mix is an international artist. Ou pa ka ap di m sa pou m mete. Yo man, moun yo trèt wi man. Moun yo trèt. Yo fake, yo ipokrit. Paske m mete mayo Jamaica avèk tenis lan, se yon bagay kòmsi m bay fè pou mwen. Pa gen yon moun ki pa konn sa, ke Jamayik se yon peyi ke m renmen anpil. Rezon k fè m renmen Jamayik se pou atis yo epi pou dancehall music and reggae music. Se pou sa ke m renmen Jamayik, m renmen dancehall. Ok, m renmen mizik jamayiken anpil. Riddim, bagay sa yo, nou wè m se yon nèg ki toujou ap jwe yo. M toujou gen tout nouvo riddim ki soti. Tout new dancehall ki soti, m gen tout nan playlist mwen. Menm lè m pa jwe yo nan pwogram men m toujou tande yo. Paske se yo ke m renmen, that's my vibe. Se la m santi ke m alèz. Kounye a la, yon pakèt bann ipokrit, yon pakèt bann fake ap vin ekri anba po. M se yon nèg m pa reponn kòmantè. Nou ka wè sa tou. M ka reponn yon kòmantè k fè m plezi, kòmsi yon moun ki di yon bagay sou mwen, m santi ke sa l di an rive sou mwen, m gen dwa kòmante ladan l. Ok? But I love Jamaica. E pa kounye an nou konn sa. Brezil ap jwe, mayo Brezil sou nou. Brezil ap jwe avèk Ayiti, nou kont Ayiti, nou pou Brezil. Nou gen mayo Lafrans nan tout chanm lakay nou. Yo sou nou tout jounen, tout nannuit. Kounye a mwen menm ki gon mayo Jamaica sou mwen avèk yon tenis Jamaica nan pye m, sa s on pwoblèm. O wi, Tony pa gen dwa mete l. O wi, m se figi Ayisyen k ap, m se moun k ap reprezante Ayisyen tout kote atravè lemond. Yes, pa gen pwoblèm. But e mayo Brezil sa k te sou ou a? E mayo Ajantin ki koke lakay ou toujou mete an? Sa vle di ou pa Ayisyen? Get the fuck out of here again. Yo, Leo, let me go to the next level. Non men, moun yo fake. Yo fake, yo trèt. Men lè m avè yo tou. Ok. Dezyèm ipokrizi. Dènyèman m ap fè yon live, m di konsa, m pa bezwen di gade bouzen, di gad Sendomeng. Gen kèk moun. Nou konnen ke gon ti minorite ki plase pou sa sèlman. Kèlkeswa sa m fè, yo la pou bay de kòmantè negatif. M di dènyèman m ap fè yon live m di, ou pa bezwen di gade bouzen, di gad Sendomeng, gen kèk moun ki fache. Kèk, ki pwoblèm nou menm? Eksplike m pwoblèm nou menm. Enben oke, ban m di sa k ap, sa nou anvi tande a, ban m di nou sa k ap fè zòrèy nou plezi a. Lè w di gad Sendomeng, bon moun, medam yo vyèj, yo pa gen de mennaj, yo, medam sa yo just waw, yo pa janm twonpe mari yo, yo pa janm twonpe mennaj yo. Yo gon sèl nèg. Si yo avèk yon truck driver yo avèl sèlman. Yo pa gen lòt moun. Lè w di gad Sendomeng, tout fanm ki ladann vyèj. Lè w di gad Sendomeng, medam yo pa janm rive nan club pou yo gen mennaj yo, mari yo la. Lè w di gad Sendomeng, pa gen doub parking. Lè w di gad Sendomeng, se yon seri de ti sen. Timoun ze ki pa menm ka mache, ou pa menm ka pwoche yo tèlman kòmsi yo presyez, tèlman yo dwòl. Lè w di gad Sendomeng, se yon pakèt bon moun, se yon pakèt bann medam ki kite Ayiti ki vin la, ki vin repoze, ki pa nan anyen ditou. Lè w di gad Sendomeng, e medam yo peye kay yo ak kòb yo pandan yo p ap travay. E sa w anvi tande? Nou fake. Ah! Tonnè boule m. Antouka, sa nou te anvi tande a m di l pou nou. So brèf, e lè w di gad Sendomeng gade mè. Gade pè, ok? So, se sa. So, yon bèt bon moun nòmal, yo pa nan anyen ditou. Ok. E, so, kounye a, nou gen yon pakèt pwogram, so, aswè a, gen Jacques Dou, gen Jacques Dou aswè a. Demen, si Dye ve, k ap dimanch, n ap nan Escape lan, bò pisin nan, bò pisin nan, bò pisin nan n ap ye demen. N ap bò pisin nan demen. Apa de sa, m ap di tout moun, nou konnen ke m te pèdi premye kont TikTok mwen an, al follow m sou dezyèm kont lan, Tony Mix Haiti 1. Al fè sa kounye a, ok. Epi, gen moun ki di ba yo mizik, ba yo mizik. Ki mizik m pral ba nou la? M pa menm gen aparèy menm. E sou laptop la m ap jwe tout dirèk. M pa menm gen aparèy, wi. Avèk Serato a, dirèk. So, sa m vle fè a, nou konn laptop la pa ka fè l dirèkteman san m pa gen aparèy. So, m ka ba nou ti mizik sou laptop la, men m pa santi m alèz, m pa santi m nan po m. Sa m bezwen fè yo, chanjman yo, fè ti scratch, konprann, fè show off, bagay, ou konprann? So, lefètke m pa gen aparèy la, m pa ka fè yo avèk laptop lan dirèkteman. So, se sa le pwoblèm ki fè ke m pa twò fokis. M gen dwa ba nou ti bagay la, epi apre sa n poze. Ou konprann? E dezyèm reyalite, kisa ankò? M pral kòmanse pran kèk moun nan live lan tou wi. So, n ap fè l talè konsa. M pa konprann Ayisyen menm. Ayisyen yo k di w sa pou w fè, kijan pou w mennen vi w. Ou konprann? Ok. Kounye a, te gon yon pakèt bann moralis ki toujou ap fè kòmantè atravè de slogan ke m bay, de mizik ke m soti. Yon pakèt bann moralis ki plase pou sa sèlman. But jan m di nou an, se yon ti minorite zwit. Mizik ki di konsa travay la, lavi pa fè kado, met grenn nan bouda w pou travay. Kote moralis sa yo? Apa nou pa soti nòt de près? Dènyèman m di timoun 2000 k ap mennen, nou soti nòt de près, nou fè yon tole, nou fè yon lòbey, nou fè yon pil bagay. Men kounye a m soti yon mizik ak tout videyo ki di lavi pa fè kado, met grenn nan bouda w pou travay. Kote moralis sa yo? Nou pa di anyen. Bann fake, bann soumoun. E nou e mwen tou. Ok. Mentnan, sa n pral fè kounye a? Ann pale bagay ki pi enpòtan ke sa. Yon bagay ki pi enpòtan, gen fanatik k ap tann nou. Gen moun k ap mande pou mizik mwen menm avèk Wendy a. So mizik lan ap soti. Wendy gentan voye vès pa l la deja. So se kèk ti aranjman ki gen pou fèt. M p ap ba n manti. Misye fè koze. Misye fè koze! Oh wi! Misye fè koze. N ap big up Top Son, zanmi m! Ti Jezi vè lanp tout tan. Oh wi! Ki anba live lan, epi n ap salye tout moun ki la nèt. Tout fanatik. Pakèt moun la wi man. E mwen menm m ap voye on gwo kokenn chenn respè, on gwo kout chapo pou Baky Popilè man. Nan moman la a, Baky ap fè anpil koze! So m vle pou nou bat men pou sa. Mwen menm nou konnen konsa m ye mwen menm. Jan bagay la ye a m ap di l. Ou ka chinwa, ou ka 286 oubyen m pa konnen. Ou ka tapajè, whatever sa w ye a. But Baky nan moman, met respè sou non l. Misye fè prè 2 zan oubyen 1 an poze. Hein? 2 zan oubyen 1 an, m pa sonje. Mwen menm m te konn trip sou Baky anpil. Baky kot album nan, blofè, mantè. But jodi an la, misye delivre, misye ateri. Tout kote misye pase la, so nan moman n ap pale la a, jodi an ki jou? Jodi an samdi 16 jiyè 2022. Nan moman m ap pale la a, Baky ap fè anpil lòbèy tout kote l pase. Menm jan avèk anpil lòt mizik ki soti k ap fè anpil koze tou. E Obenson, m pral pran w talè, ou mèt rete, paske m pral retire mikwo a pou m kapab pran kèlke moun. Men se pa zen nou vin fè, nou pa nan zen nou menm. Epi gen anpil moun kòmsi k ap di Tony mizik ou yo, mizik mwen yo. Ban m di nou byen, ban m ba nou rezime de Tony Mix. gen moun ki kapab anrejistre sa m pral di an, yo mèt fè l pou poste l aprè. Paske dèfwa m konn fin fè live yo, m pa kite yo, m tou delete yo sou paj mwen. Gen moun ki toujou ap di, Tony, poukisa w fè stil mizik sa yo? Tande byen sa m pral di nou. Tony Mix fè sa yo rele Red Music. Red Music. Mizik ki ka jwe atravè lemond. Ok? M pa fè mizik pou yon kominote dirèkteman. M fè mizik pou tout moun. An jeneral, m fè dancehall, m fè hip hop, m fè rabòday, m fè konpa, m fè house, m fè soca. Kounya la m fè amapiano. So mizik mwen yo se de mizik ki ka jwe atravè lemond. That's a world music. Ok? Si ke ou pa renmen mizik mwen yo, w ap chwazi yon atis ou renmen pou swiv li, pou tande mizik li. Pa egzanp, BIC, Belo, Jean Jean Roosevelt, nèg yo gen yon liy, yo gen yon stil mizik ke yo fè. Si ou renmen mizik sosyal, ou ka tande Blaze One, ou ka tande tout moun sa yo ke m sot site la. Si se yo menm ki fè mizik ki nan sans ou. Men mizik Tony Mix yo, lè yo pa nan sans ou, pa vin anba pòs mwen pou ap di m men ki mizik pou m fè. Men ki mesaj pou m pase. Se yon biznis ke mwen konnen trè byen. M konn sa m ap fè a, m se yon pwofesyonèl, m pa yon dasomann. Tout sa m delivre, valide. Ok? So, ou pa renmen mizik mwen yo, pa tande yo. Pa kòmante ladan yo, pa swiv mwen. Swiv yon moun ou renmen mizik li. Si mizik mwen pa fè w plezi, opinyon w pa enpòtan pou mwen. M fè mizik pou chase strès, pou voye pwoblèm ale, pou moun ki vin nan klèb depanse lajan, pou moun ki nan klèb fè boutèy, moun ki lakay yo, medam ki renmen danse, ki renmen met dada yo anlè, se stil mizik sa yo ke m fè. Menm jan gen anpil atis aletranje ki fè de mizik pou klèb, genyen ki fè gospel music. Chak moun gon tandans ke yo chwazi, se li menm ki bon pou li, se li menm ki biznis li. So, opinyon w pa enpòtan pou nou. Paske li pap retire anyen sou nou. E opinyon w pap fè nou chanje. Mwen menm map toujou fè menm mizik ou wè map fè la yo. Jiskaske m pa la ankò. Ok? An gwo, se sa. E m pa kwè ke m pral opine sou sa ankò. M te vle fè yon ti rale mennen vini sou sa. Jan w te cho, apa w febli kounya se pi gwo amapiano nan moman la. Ay klè. E nou k ap fè koze isi. Gen moun ki di konsa, Tony djab sa, djab sa genlè kote w pran la ou pap janm bese. E si nou vle konnen kilè m ap bese, m ap di nou. Li trè senp. Tony Mix ap bese, Tony Mix pap fè hit, Tony Mix pap egziste. Lè mizik an jeneral pa egziste ankò. Lorenza, ale di yo sa. Ooh wi! N ap big up HB Mix, kenbe live la. E, wè, so an gwo se sa. Si w renmen m mèsi, ou pa renmen m, ou konn rès la. So mwen m di nou sa deja, Zia Mike, m fè mizik pou moun gouye, danse, fè boutèy, fè koze, mouda anlè, fè chet, fè tenten. Epi nan mizik. Ok. Epi gen anpil moun tou ki toujou ap di m poukisa yo pa wè m fè entèvyou souvan avèk yon seri de jounalis. Gon seri de jounalis yo se pwazon pou la mizik ayisyèn. E sa m di a m siyen dèyè l. Ke yo fache, ay biznis pa yo. Mwen yo pa fè m anyen kote m ye la. Ok. Konsèy pou yon seri de atis. Se pa annik vin la jwe mizik epi pale bagay non. Lè m ap pale fò w tande. Fò w tande m pou w aprann. Yon seri de atis nan endistri an kounye an ki fèk parèt, ki gen bèl mizik, k ap fè hit, k ap mache tout kote. Ok. Mesye, m konnen nou tout, m gen WhatsApp nou. Men m p ap voye yon mesaj ba nou dirèk. Paske si m voye yon mesaj bay entèl, se li menm m adrese. Non, mesaj sa a m ap adrese l avèk tout atis ki gen nouvo mizik, ki fèk parèt, nouvo talan ki ap mennen la nan moman. Sa m ap konseye nou, fò nou gen yon bon staff. Fò nou gen yon bon manadjè. Sinon, n ap fè mizik tankou mayi. Apre 3 mwa, yo p ap tande nou ankò. N ap fini, nou p ap egziste. Lè w gen yon biznis, fò w konn kijan pou jere l, fò w konn kijan pou manage li, pou rete. Ok. Anpil atis ki la kounye an just kontante yo de mizik lan hit, li bèl tout moun ap chante l epi se fini non, se pa ankò fini mon ami. Gen anpil travay ou gen pou fè nan antouraj ou avèk tèt ou. Respekte lajan moun. On dola ou ka mouri pou li. Paske aktyèlman la a, lajan se san. On moun ka tiye w pou on grenn dola. Rezon l ka tiye w, nan kondisyon ke li fè grenn dola a, ou pran l nan men l, ou manipile moun nan, ou rabese l, grenn dola sa l ka tiye w pou li. Paske se swe fon l ki ba l grenn dola a. Se nay li riske lavi l pou l fè on grenn dola. Lè l ba w on grenn dola pou l fè 3 dola, grenn dola sa ou menm ou pran l, ou manipile moun nan, ou kenbe l nan men w, ou pa ret sou moun, ou fè l pèdi plis, ou ka mouri. Aprann respekte lajan moun. Lè yon moun ba w kòb li, fò gen wi avèk non. Kèlkeswa moun ki rele m, m di pa rele m, rele manadjè m. Paske m konn kisa lajan ka fè, m konn kisa lajan vo. Ou s on atis, yo peye w pou vin jwe on pwogram. Kèlkeswa jan sa ye fò w vini. Li mèt si lavi w ou riske fòk ou vini. Ou ka di a m pa pral pase la, m pa pral, talè m al mouri la, paske nèg la ban m on kòb pou m vini. Ou konnen ou pa t ap ka pase. Poukisa w te pran kòb la? M konn pral jwe nan sid. Lè m ap imajine mwen k pral pase Matisan. M di kèt! M pral pase Matisan. E m di bon, kòm m gentan pran kòb la, sa l fè l fè. M pase Matisan. M viktim, m viktim. Bon chans pou mwen tou m pa viktim, m pa viktim. Ou konprann? So, atis isi aprann respekte lajan pwomotè. Ou pa, ou konnen ou pa ka vini, pa pran kòb moun yo. Pa gen agiman. Ou pran kòb, fò w la. Ou konnen ou pap la, pa pran kòb moun yo. Ok? Dezyèm reyalite ankò. Gon seri de pwomotè, yon seri de nèg, lè y ap fè pwogram, yo te gentan bliye tout moun. Pa egzanp, m gen anpil zanmi, m gen anpil fanatik. M toujou wè yo nan lari, y ap ban m respè, y ap ban m love. Yo, Tony, frè mwen, mon chéri. Se yo k fè m sa m ye a. Men mezanmi, si m gen yon pwogram m ap fè yon jou, se pa paske m gen yon ti kòb m met deyò pou m fè yon pwogram pou m te gentan ap imilye entèl, m te gentan ap, yo man, m ap ba moun min. Yon seri de nèg e konsa yo ye. Depi yo gen yon pwogram la, yo te gentan bliye tout moun. Yo move, y ap fè stil, lè w rele yo, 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 m okipe, m okipe. Pandan tout semèn nan ou t avè m, ou t ap bay bèl blag. Jou pwogram ou, ou te gentan okipe ou pa ret sou mwen. Pwogram nan se pou yon sèl jou li ye. L ap fini jodi a. Amitye a ap rete pou demen. Nèg isi, rele sou kò nou tande. Lè n ap fè pwogram, sispann imilye zanmi nou. Ou te gentan entèl ap rele w, ou pa p reponn. M okipe men, yo pa rele m. Yo pa pede rele telefòn mwen menn. Pandan tout semèn nan, nou te ansanm n ap bay bèl blag. Kan gon ti pwogram ou pral fout ti kòb nan pòt la, ou te gentan ap imilye tout moun. Pwogram nan ap fini jodi an, demen w ap la. M ka pa ret sou ou tou. Sispann. Lè nou gon pwogram e pwomotè nou ye, nou te gentan ap fè stil sou tout moun. Moun pa ka rele nou, nou te gentan move, boude djòl nou men wotè. Ok? So jere sa. Epi kisa ankò hein? E m panse ke sa. TJ Lipi m ap big up ou. Jodi a li enpòtan pou n fè yon ti live, ou konprann, nou pa fè sa souvan non. Men li enpòtan. Epi m ap fè nou konnen ke moun ki gen plis hit nan moman an rele Tony Mix. Yeah. Jan yo te pale mixtape mwen an mal. Kounye a m ap nou anvayi peyi a. Yo pale mixtape la mal. Yo di a. E konsa konsa yo di chak sa w ap fè, fò gen yon rezon ki fè w fè l. Se mwen menm konsa ke m travay. So m te vle di nou yon gran mèsi. M prale.